Alelouya, nou beni non w pou gras ou, pou amou w, sipò w, mizèrikòd ou, delivrans ou, konpasyon w, Senyè Dye, nan sware sa. E samdi 21 oktòb 2023, nou pral fè priyè nou nan Sòm 130. Tout espwa m nan Senyè a, nan mizè mwen ye a, Senyè, m ap rele nan pye w. Senyè, koute m non, panche zòrèy ou pou ou tande jan m ap lapriyè nan pye w. Si ou t ap make tout sa nou fè, tout zak nou fè, Senyè, ki moun ki ta ka leve tèt devan ou? Men ou padonnen nou pou n ka respekte ou. Mwen mete tout espwa m nan Senyè a. Mwen mete espwa m nan sa li di. M ap tann Senyè a tankou faksyonè k ap tann solèy leve. Wi, tankou faksyonè k ap tann solèy leve, nou menm, pèp Izrayèl, mete tout espwa nou nan Senyè a, paske li renmen nou anpil. Li toujou pare pou delivre. Alelouya, se li menm ki va delivre pèp Izrayèl la anba tout mechanste yo fè yo. Amèn, la parole du Seigneur. Senyè Bondye Papa m ki nan syèl la, nou apwoche devan twòn de gras ou, Senyè Dye, aswè a. N ap mande w nan kèlke minit, Senyè Dye, beni nanm nou, beni lespri nou. Wi, Senyè Dye. Beni kè nou, beni nanm nou, beni lespri nou, souple, Senyè Bondye Papa m ki nan syèl la. Nou apwoche devan twòn de gras ou, Senyè Dye. Nou vin mande w padon pou sa ke nou fè, nou pa t dwe fè pandan diran jounen an, Senyè Dye. Nou vin mande w padon, Senyè Dye, pou peche ke nou fè yo, Senyè Dye. Nou vin mande w padon, Senyè Dye, pou sa ke nou te gade, nou pa t dwe gade, Senyè Dye. Nou vin mande w padon, souple, Senyè Dye, pandan sware sa, Senyè Dye. Pandan tout sa ke nou te andire pandan jounen an, Senyè Dye, nou pa t dwe andire, ki pa fè w plezi, souple, Bondye nan syèl la. Nou vin mande w padon pou peche nou yo, paske nou konnen w kapab, Senyè Dye. Tande kri m k ap rele w nan minit sa, souple, Bondye nan syèl la, ansanm avèk lafanmi Jezi Kris pou syèl, souple, Bondye nan syèl la. M ap mande w, pa pisans de Jezi Kris, souple, Bondye Papa m ki nan syèl la, kèlkeswa moun k ap tande priyè sa pandan sware sa menm, Senyè Dye, mwen deklare, Senyè Dye, ou kapab fè yon chanjman nan lavi yo, Senyè Dye, ou kapab anplwaye benediksyon nan lavi yo, Senyè Dye. Nou vin mande w padon pou chak moun sa yo, Senyè Dye. Nou vin mande w padon, Senyè Dye, pou sa ke yo di yo pa t dwe di, Senyè Dye. Nou vin mande w padon, souple, Senyè Bondye pou syèl la, pou sa ke yo te panse ke yo pa t dwe panse, Senyè Dye. Se ou menm ki gen kontwòl tout bagay. Se ou menm k ap kontwole panse moun, Senyè Dye. Nou vin mande w padon pou sa yo, souple, Bondye pou syèl la. Senyè Dye, menm jan ke w di sa nan Sòm 35, vèsè premye a, atake moun ki pa vle wè nou, goumen ak moun k ap fè nou lagè. Pandan sware sa, Senyè Dye, nou deklare pa pisans de Jezi Kris, wi, Senyè Dye, pran nepe w, pran baton w, pran rach ou, pran frenn, souple, Senyè Dye. Mwen deklare, kèlkeswa pisans, kèlkeswa movèzespri, kèlkeswa espri maladi ki te kapab vin atake moun nan dòmi pandan sware sa, mwen deklare pa pisans de Jezi Kris, mwen rann yo anatèm. Mwen deklare, movèzespri konn vin bay moun manje nan dòmi, mwen deklare pa pisans de Jezi Kris, ke ou menm k ap tande priyè sa, ki te movèzespri te ba w manje nan dòmi, konn vin ba w manje nan dòmi, mwen deklare ke le san de Jezi Kris enjekte nan lavi w, antre nan nanm ou kounye a la, ap fè ravaj pou ou, k ap fè w vomi tout movèzespri ki manje, movèzespri konn ba w nan dòmi. Mwen deklare ke le san de Jezi Kris vin fè ravaj sa pou ou. Mwen deklare pa pisans de Jezi Kris, kèlkeswa tip de jèm maladi ki te kapab agrandi nan kò moun la, mwen deklare pa pisans de Jezi Kris, mwen rann yo anatèm. Mwen deklare ke le san de Jezi Kris ap vin boule jèm maladi sa yo. Mwen deklare, si ou menm ki ap tande priyè sa, ou te kapab gen yon jèm peche, yon jèm lògèy ki te kapab ap grandi nan kè ou, mwen deklare ke le san de Jezi Kris ap boule yo pou ou. Mwen deklare ke Bondye ouvri pòt syèl la kounye a menm. Delege zanj li yo vin kanpe otou de lavi w pandan sware sa. Senyè Bondye ban m syèl la. Tande kri m k ap rele w an favè chak. Gen moun k ap tande priyè sa la menm. Mwen deklare pa pisans de Jezi Kris, kounye a menm, Senyè Dye, vin fè dega, vin fè ravaj pou nou, Senyè Dye. Menm jan ke w di sa nan Sòm 55 vèsè 9 la, ou di, Senyè, bouyi mechan yo, mele yo fè len pa konprann lòt. Mwen deklare pa pisans de Jezi Kris, ke w nan syèl la, Bondye pa m nan syèl la, kèlkeswa balèn, kèlkeswa bouji, kèlkeswa lanp ki te kapab limen sou non moun, kèlkeswa nan gwo wòch, nan mapou, nan sous dlo, yo te kapab nonmen non moun la. Mwen deklare pa pisans de Jezi Kris ke w nan syèl la. Mwen deklare tout movèzespri anatèm. Mwen deklare tout movèzespri anatèm. Kounye a menm, Senyè Dye, mwen pran non ou kòm temwen nan lavi chak grenn moun ki pral tande priyè sa a aswè a menm, Senyè Dye. Mwen deklare pa pisans ou, Senyè Dye, okenn movèzespri pa ka pwoche otou de kay moun sa yo. Mwen deklare ke movèzespri pa ka touche pòt kay moun sa yo, Senyè Dye, aswè a menm, Senyè, souple, Bondye Papa m ki nan syèl la, mwen vle, Senyè Dye, al fè dega, al fè dega nan kan ènmi an, al fè dega, Senyè Dye, chak grenn moun k ap tande priyè sa la, mwen vle pou Senyè al fè dega nan kan ènmi an pou menm, mwen deklare ke le san de Jezi Kris ap vin pran kontwòl, ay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 , ou menm ki te di amèn, amèn, ou menm k ap al tande priyè sa, ki gen yon pèt de san la, mwen deklare ke le san de Jezi Kris al manyen dosye w la. Mwen pa bezwen konnen ki kote movèzespri sa te kapab sòti, ki te kapab enjekte maladi pèt de san sa nan kò w. Mwen deklare pa pisans de, ayayayayay, pa pisans de Jezi Kris, mwen rann li anatèm, mwen rann li san efè, mwen rann li san efè, o non de Jezi Kris. Amèn. Glwa a Dye. Senyè Bondye Papa m ki nan syèl la. Se ou menm Senyè Dye ki konn al fè ravaj pou moun Senyè Dye. Se ou menm ki konn al pran defans moun Senyè Dye. Sila ki gen yon pèt de san souple Senyè Dye ba m san. Wi chak lin li ka pase de lin li pa wè l. Epi twazyèm lin nan li vide sou li tankou se yon rivyè dlo. Ou menm Senyè Dye ki konn fikse jèm nan kò moun Senyè Dye. Al fikse jèm sa Senyè Dye. Wi al pran kontwòl sa souple Senyè Dye. Wi souple Bondye banm syèl la. Mwen vle w kapab fè sa Senyè Dye. Menm jan dam ki tap soufri depi 12 an Senyè Dye avèk pèt de san li te sèlman manyen ke wòb ou li te jwenn delivrans li te jwenn gerizon paske ke wòb ou sinifi yon sot de lopital pou li ke wòb li ke wòb ou sinifi yon sot de operasyon pou li konsa tou Senyè Dye chak grenn moun ki pral tande priyè sa pandan sware sa kèlkeswa tip de jèm maladi, kèlkeswa pèt de san yon moun te kapab genyen, kèlkeswa se natirèl oubyen sinatirèl, mwen deklare ke le san de Jezi Kris, wi, ap vin deplase la, ap antre nan dosye sa, ap vin kanpe nan dosye sa, kapab fikse jèm sa, wi, souple, Bondye ban m syèl la, al fikse jèm sa pou chak grenn moun sa yo, paske mwen konnen w kapab, souple, Senyè Dye, tande kri m k ap rele w, souple, Bondye Papa m ki nan syèl la, anfa, amèn. Glwa a Dye. An favè chak grenn moun sa yo, souple, Senyè Bondye m syèl la, tande kri m k ap rele w aswè a, paske m konnen w kapab, menm jan w te vin vèse san w sou le bwa di Kalvè pou dèt peche nou yo, movèzespri pa ka lage jèm maladi pou rann nou pa ka sikile alèz, pou rann nou pa ka viv byen dapre volonte w, Senyè Dye, paske libète sa ke w vin ban nou an, Senyè Dye, nou deklare pa pisans de Jezi Kris, okenn movèzespri pa ka fè nou pa jwi libète sa, o non de Jezi Kris. Amèn. Nou priye w dan le non de Jezi Kris ki viv, ki règne au siècle des siècles, ki kanpe adwat Papa l pandan sware sa a. Amèn. Amèn. Tout glwa se pou Senyè Dye.